Bonjou ou bonswa lentènèt, sa depan de lè ke wap gade videyo an e selon pozisyon ke ou ye. Tchelo TV RD lakay ou pou yon lòt videyo kote ke mwen vin montre w kòman pou w li mesaj ki siprime sou WhatsApp ou. Alò, e kòman nou eksplike sa? Yon moun voye yon mesaj pou ou, rapidman li siprime l pou w pa wè l, nan kontèks ke pou w pa nan diskisyon avèk, pou w pa nan pwoblèm ansanm avèk li, sa depan nan ki kontèks kominikasyon an. Antouka, li siprime l pou w pa wè l. E anpil moun kèlkefwa konn ri moun sa paske yo menm yo wè moun sa manke konpetans teknoloji. Ebyen ou menm kap swiv nou sou chanèl sa, ou pa kap swiv yon gwo chanèl konsa pou ap pran ti trik sa yo toujou. Ou konprann? Donk, nou pral montre w kòman pou w wè mesaj yo ke moun nan voye pou ou an, ke l siprime l lan. E se si m panse ke ou pral konseye l pou l pa fè sa ansanm avèk ou ankò. Nòmalman, ou menm ki ap swiv nou de nouvo sou chanèl lan, e pa bliye e abòne epi peze ti klòch notifikasyon pou pa pèdi oken videyo ke nou lage, e ou menm ki deja fanatik nou, pa bliye kite yon like e ki kite yon kòmantè tou. Sa ap fè nou anpil plezi. Alò, n ap pran yon ti poz, n ap retounen rapidman pou nou kapab montre w kòman pou w wè mesaj yo. Mwen retounen rapidman pou ke nou kapab wè mesaj yo, si w ap gade byen ou sou entèfas telefòn mwen an la, e nòmalman, e se tankou se telefòn ou ki nan men w la. W ap pral enstale yon aplikasyon, w prale sou Play Store, e ou klike sou Play Store. Lè ke ou rive sou Play Store, w ap ale nan barre de recherche lan, ou klike nan barre de recherche lan, w ap ekri notifikasyon, notifikasyon, notifikasyon istorik, istori. Ou klike sou li. Dèke ou klike sou li, li deja ba w li di w notifikasyon istorik. Ou klike sou notifikasyon istorik, ou pral enstale aplikasyon an. Ou klike sou enstale. L ap enstale, l ap enstale, l ap mache. Jan ke nou di w lan, e zanmi m, e li enpòtan pou ke ou pa aji avèk inyorosite. L ap enstale, l ap enstale, e nou p ap kite w nan fè nwa. Tchelo TV RD ap eklèsi w pou montre w tout sa ki gen kòm pwen fò avèk WhatsApp ke w ap itilize a. Rapidman, li deja fin enstale, n ap ouvri l. Nou ouvri l. Otomatikman, li ap mache, li voye nou sou paj lan. Li di nou welcome. Nou pase men nou, nou wè n ap klike sou ti flèch ki la. Ou ka pase men w tou, men ou ka klike sou ti flèch la. Ou klike sou flèch la, li voye dezyèm paj la. W ap grant li. Ou grant li. Otomatikman, li voye w rapidman nan paj akseswa yo. W ap al oblije ouvri notifikasyon istorik paske li fèmen. Ou pèmi. Epi, rapidman, ou retounen. Ou klike nan dezyèm nan ankò, ou grant li. Ou grant li. Pandan ke ou fin grant li, ou fè pèmi. Rapidman, l pase. W ap klike sou flèch la ankò pou ale pi devan. Ou klike pi devan. Epi, ou klike pi devan ankò, w ap change your log li. Epi, ou klike sou OK. Rapidman, aplikasyon an deja listo, nòmal, nòmal, epi ou retounen dèyè nèt. Ou retounen dèyè nèt. Rapidman, si w ap gade nan ekran telefòn ou an, w ap wè ke li moute konsa, notifikasyon istorik. Pa egzanp, n ap ouvri l. Otomatikman, n klike la. Nou deja andedan l. Nou fèmen l. Nou pral montre w yon mesaj ke Ti Jan pral voye pou Ti Jàn. Telefòn ki nan men w lan la, se Ti Jàn ke li ye. E Ti Jan twouve l nan yon lòt peyi. Li gen yon pwoblèm avèk Ti Jàn, l ap joure Ti Jàn. E Ti Jan nan Etazini, l ap voye mesaj, l ap siprime. Li panse ke Ti Jàn p ap wè. Ebyen, Ti Jàn entèlijan, li gen notifikasyon istorik sou telefòn li, li pral wè tout mesaj yo. Ebyen, rete, rete tann, ou pral wè. Se Ti Jan k ap ekri Ti Jàn, nou wè sa Ti Jan ekri Ti Jàn. Li di Ti Jàn, mwen pa te panse si se te yon vòlè, si se te yon manman vòlè ou te ye, mwen voye 1000 dola pou Ti Mari ou ba. 500 dola. Manman vòlè ou pap twouve ankò. Wè l, sa se Tijan ki ekri Tijani. Li voye l pou Tijan. Waw. Pandan ke li voye l, li di, oh, sa m ekri la? Rapidman, li pral siprime l. Li klike sou li, li di, m pap voye mesaj sa. Li klike sou bouton siprime, epi li siprime pou tou. Ou nou wè l anba la? Li klike, baw li siprime pou tou. Sa vle di ke pou Ti Mari e Ti Jàn pa twouve mesaj. Donk nou pral wè sa Ti Jàn pral wè. Koze pral, zen pral pete. Rapidman Ti Jàn tande telefòn li sonnen e Ti Jàn di bon, pa ka lòt moun ki voye mesaj mwen se mari m. E kè Ti Jàn kontan, li pral gade mesaj. Lè Ti Jàn klike sou WhatsApp, li ouvri WhatsApp li, lè l gade, li wè Ti Jan voye yon mesaj pou li, men mesaj elimine. Li di bon, kwè, ban m antre pi fon pou m gade. Lè l antre, li gade, li wè mesaj siprime. Este mensaje fue eliminado. Li di, ah! Ti Jan pa ka fè m sa, poukisa Ti Jan ekri m mesaj epi pou l siprime l? Li retounen. Ti Jàn retounen, li di Ti Jan p ap ka fè m sa. M pral verifye, m pral nan notifikasyon m. Ti Jàn nan entèlijant, se yon fanm ki entèlijant ke l ye, li te enstale notifikasyon. Li di, ban m ouvri notifikasyon pou m wè sa k ye. Li klike sou notifikasyon. Lè l gade, li wè Ti Jan te ekri l yon mesaj. A, men mesaj li, li klike sou logo WhatsApp la. Li klike, li di, oh! Ban m gade sa Ti Jan ekri m la. Lè l gade, li di, Ti Jàn, mwen pa te panse si te yon manman vòlè ou te ye. Mwen voye 1000 dola pou Ti Mari, ou ba l 500 dola. Manman vòlè, ou p ap twouve ankò. Mezanmi! Hey, Ti Jàn wè koze a. Zanmi m, se sa ke mwen t ap montre w. Ou menm ki te apresye e videyo sa. M ap mande w, ba l yon like, kite yon kòmantè e ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne pou kapab jwenn tout bèl videyo ke nou lage. Se te tout yon plezi. N ap kenbe pou yon lòt videyo.